Sa k pase? Byenvini sou chanèl Peter and Jana. Mwen byen kontan la avèk ou jodi an. So, jodi an, m jis vle pote yon mo de motivasyon pou nou tout lan. Kòm nou deja konnen, ane an prèske fini. So, m vle nou depi kounya pou n gentan fè plan de sa n vle fè lòt ane. Wè jan n wè ane sa te ye an la, ou menm ti pitit k ap gade m nan, ni ou ti gason, pa kite ane sa fini san w pa fè sa w t anvi fè a. Ou tande m. Pa kite ane sa fini e oubyen lòt ane rantre ou pa fè sa w t anvi fè a. Ou tande m? Yeah guys. So, si w gon bagay ou anvi fè, mwen ankouraje nou tout lan fè li. Pa tann se ou di demen, oubyen ou di lòt ane, oubyen di aprè lòt ane. Kòm nou konnen, ane yo pase vrèman, vrèman, vrèman vit. Gade, 2022 a prèske ale wi. Si n byen panse. Avan yè la l te 2022, pa vre? So, panse avèk sa. Panse avèk kijan jou yo kouri, kijan mwa yo kouri. Pou tout moun ki Ayiti yo, m konnen ke l ka vrèman difisil si n ke nou anvi fè yon bagay nou pa ka fè l, paske nou wè kijan peyi a ye, nou priye, nou fè anpil bagay, bagay yo pa vrèman pase jan ke nou dwe pase l lan. Men m ap bay nou tout la yon ti konsèy, kòm nou deja konnen, nan tout konsèy n ap bay, se lapriyè. Lapriyè se kle pou tout bagay ke n bezwen fè, timoun. Priye. Mande Bondye direksyon. Mande Bondye kisa ke w dwe fè, kisa k ap benefisye w nan sa w pral fè a. Mande Bondye tou si sa ke w anvi fè a se plan li. Paske souvan, nou konn anvi fè yon bagay, epi se pa sa ke Bondye ka gen pou nou, se pa plan Bondye ke li vle nou fè, epi nou ale nou al fè l, nou konn wè nou gen anpil difikilte, nou pa konn poukisa. Defwa, Bondye konn ba nou difikilte sa yo, paske l konn gen yon bagay pi bon e pou nou, e nou menm nou konn panse ke Bondye pa renmen nou. M vle di w sa, Bondye renmen nou anpil. Imajine w gon sèl timoun, ou bay li pou tout mond lan. Pou tout mond lan. Malgre yo pa renmen l, malgre yo fè l pase mizè, li still di, Papa padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Di m kiyès ki pral renmen w nan pwen ke Bondye renmen w lan? M t ap tann ou di yon bagay. Pèsòn. So, m ap ankouraje ou, si ane sa e ou pa t gen yon bon relasyon a Bondye, m ap ankouraje ou fè li. Paske Bondye ap pote anpil, anpil bon bagay lakay nou. Paske, guys, m mèt tou di pou mwen menm, Bondye si tèlman fè anpil bagay pou mwen, pafwa m ap panse, m ap di, wow, pou di mwen ta gen tout chans sa yo. Pou di se mwen Bondye ta renmen plis konsa. E m konnen ke se pa sèl mwen menm Bondye renmen plis konsa, li renmen ou menm tou. Ou menm tou. So, sa w ap tann toujou? Epi, yon lòt bagay ke m t ap di nou, guys, e pou tout moun ki gen timoun yo, e si ke gon priye pou timoun yo, paske le plus souvent, lè lènmi an pa ka jwenn ou, lè lènmi an pa ka rantre pou l fè yon bagay, l ale sou pitit ou. So, priye pou pitit ou, moun ki marye yo, priye pou madanm ou, priye pou mari ou, pou bay Bondye, pou mande Bondye pou l ba nou pwoteksyon ke nou bezwen an. Epi yon lòt bagay ke m ap di nou ankò, e panse, e mande tèt ou kesyon, oubyen panse, di konsa ke nan 5 an, ki kote m ta vle ye? Nan 5 an, ki pwogrè m ta vle fè ki p ap sèlman benefisye mwen menm, men ki ap benefisye pitit mwen, oubyen ki ap benefisye tèt mwen. Epi tou, e m konnen ke gen anpil nan nou ki souvan nou konn pèdi espwa, m ap di nou sa, pa janm pèdi espwa. Depi w wè w ap dòmi, ou leve, ou wè Bondye mete ti souf sa, se ke l gon bagay vrèman, vrèman. la pou l ap tann ou jis fè premye pa, epi pou l jis ba ou sa kè ou dezire. So, e, tankou mwen menm, e, m ap chèche yon egzanp pou m pran. E, Bondye ban mwen yon bèl fanmi. M sonje yon fwa m t ap mande Bondye pou li ban mwen yon bèl fanmi. Bondye ban mwen yon bèl ti pitit ke mwen pa t ka imajine ke Bondye t ap ban mwen l. Mwen sitèlman di Bondye mèsi chak jou m gade l, m di waw, gade yon bèl bibo Bondye ban mwen. Bondye ban mwen yon partner ki konprann mwen. E m konnen l ap gad videyo sa. I love you, chouchou. Let me stop. Li gen pou l gad videyo sa. Love you. Let me stop. So guys, m te jis vle fè ti videyo sa pou nou ri. Met souri nan lèv nou. Ri. Ou ap viv, pa vre? Ou gon kote pou dòmi, pa vre? Ou pa lopital, pa vre? Gen anpil moun, ou konn ki valè moun ki lopital? Ou konn ki valè moun ki gentan mouri ane sa, ou menm ou la toujou? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm? Poukisa w ap strese? Poukisa ou pa ka fè ti kè w kontan? Pafwa ou ka gade, bon, pa egzanp, ok, moun ki gen timoun yo, gade pitit ou, ou wè lòt pil timoun ki mouri lopital, pa vre? Pil timoun se nan oksijèn yo mete yo, pa vre? Gon dam t ap gade l montre pitit li te byen pwòp, li rete konsa, timoun nan vin malad nan men li, li te nan oksijèn, li montre kijan sa te fè gwo efè sou li. So, si w wè timoun ou pa nan oksijèn, li pa lopital, sa se yon bagay ki pou mete souri nan lèv ou, wi. Pou moun ki Ayiti yo, m ap pran anpil leson sou sa. Ou wè gen anpil moun ki sòti Ayiti, yo pa rantre, oswa yo tire yo, oubyen yon bagay rive yo. Ou wè ou menm, ou wè fanmi w sòti, yo rantre. Sa ta sipoze mete souri sou lèv ou, wi. Gen anpil moun ki nan grangou, ou wè Bondye ba ou manje pou manje. Sa ta sipoze mete souri sou lèv ou, wi. Ou pa wè sa? So guys, mwen swete ti mo de motivasyon sa yo vrèman fè w panse avèk lavi, vrèman fè w panse a kijan ke w beni, kijan ke Bondye beni w a 100%. Wi, se vre ke vi sa w ap viv lan la, maybe se pa t sa w te vle, men mwen si e sèten ke Bondye fè w nan sitiyasyon w ye a, fè w nan pozisyon ke l ye a, pou l te ka fè w gen anpil matirite, pou l te ka grandi w. Paske dèfwa Bondye ba w fè w pase nan nivo sa yo, li ba w yon atik pou fè. Si w pa fè l, si w pa ko pase etap li vle w ye a, w ap rete menm kote a. Bondye fè w la pou yon rezon. Li vle aprann ou yon bagay. So mwen ta swete ke ou aprann de tout sa ke w ap andire a. Pou demen si Dye ve, pou lè Bondye fè ou nan yon lòt kote, pou di, wow, m te la. I can't believe I was there. Mwen te la, m pa ka kwè ke m te la. M pa ka kwè Bondye chanje lavi m. I can't believe he changed my life. M konnen fè ti kreyòl, but m bay translate la. Mwen beni. I am blessed. Di tèt ou sa, mwen beni. I am blessed. Ann nou di l, fè m tande w di l. Mwen beni. Ou tande l? Ou menm, ou beni. Fanmi ou, kisa? Yeah, beni. So, yeah guys, mwen swete ke ti mo ankourajman sa yo fè w panse de lavi a yon lòt jan. So, pa bliye, pataje, abòne, kòmante. Epi, mwen di nou mèsi ankò pou sipò nou. Mwen di nou mèsi dèske anpil nan nou k ap pataje videyo nou yo. Pou tout moun k ap gade videyo nou yo. Pa sèlman gade videyo an, e abòne sou chanèl nou an pou. pi bèl moman, pou pi bèl konsèy avèk lòt ti bagay nou ap panse vini nan chanèl la. Nou gen de bèl konsèy, de bèl bagay ke nou vle fè nan chanèl la, men san sipò ou, nou p ap ka ale alavan. So, abòne, pataje, kòmante. Mèsi. Bye!